Ayisyen konsène, konbatan, tout sòlda nou yo, leve kanpe pou n defann enterè goud la. Lanbi Mawon pote pou yon lòt edisyon sou inisyativ pwojè Tounen Lakay la. Nou di mèsi a tout moun ki deja pataje videyo nou fè yo. Nou te gen pou ou deja nimewo 1 a nimewo 5. Si ou vle m raple w kisa ki pwojè Tounen Lakay la. Pwojè Tounen Lakay la se yon inisyativ Lanbi Mawon te vin avè pou ankouraje Ayisyen k ap viv nan peyi etranje yo pou yo kòmanse panse a ki fason yo menm yo ka mete tèt yo nan pi bon pozisyon pou yo tounen lakay al ede peyi a, paske se sèl peyi a nou genyen, se li menm ki manman nou. Sonje n te di w nan nimewo 5 lan, nan rezon nimewo 5 pou dyaspora retounen nan peyi lakay, se paske bèlmè pa manman, li p ap janm trete w menm jan manman w ki te fè w la. Li p ap janm trete w menm jan an. Kidonk, pwojè Tounen Lakay la, se 215 rezon ke Lanbi Mawon ap mete sou rezo sosyo, 215 videyo. N ap tann sijesyon tou, si ou menm ou gen yon rezon ou vle pataje avè nou, ki pou ankouraje Ayisyen k ap viv kenenpòt kote ou ye nan dyaspora, depi ou pa Ayiti, depi ou gen yon nivo kapasite ke ou konnen ou ka mete o sèvis de peyi a, an nou fè yon bagay pou peyi a. Kidonk, jodi a nou vin avè pou ou sizyèm rezon an. Nou te deja pataje avè w rezon 1 a rezon 5. Jodi a nou vin avèk sizyèm rezon an. Kòm anpil nan nou ka raple nou, espesyalman nou menm ki te grandi Ayiti, atis nou yo ki konn fè pyès teyat, nou gen Jesifra, Kòbòy, Tonton Dezirab, tout moun sa yo. E m sonje gen yon bagay Jesifra te di nan youn nan pyès teyat li yo l te fè. M wè li rezone avè m e m te anvi pataje l sou platfòm Lanbi Mawon Ayisyen an. E sa l te di a, sè ke si nou pa vle viv an frè, n ap mouri an idyo. Se nan ide sa a ke Lanbi Mawon Ayisyen vin avèk pou rezon nimewo 6 ki pou ankouraje Ayisyen k ap viv nan dyaspora a pou yo retounen nan peyi a, travay ansanm, mete men ansanm avèk konpatriyòt nou yo, konbatan nou yo, sòlda nou yo ki sou teren an, pou nou fè yon bagay pou nou chanje peyi nou. Ban m raple w ankò, rezon nimewo 6 ki pou ankouraje nou tounen nan peyi a, fè yon bagay a tèt nou, lè fini fè yon bagay pou peyi a tou. Pou m itilize mo atis nou yo, gwo atis ayisyen nou ki se Jesifra. Si nou menm Ayisyen, nou pa vle viv an frè, n ap mouri an idyo. E si w evalye sitiyasyon yo, ou ka wè se nan chemen sa nou ye a la, pou nou mouri an idyo. Kidonk, an nou kòmanse panse, kòmanse rezone pou nou aprann plis viv an frè, pou nou pa mouri an idyo. Yon kon lòt fwa, se Carl ki pote pou ou rezon nimewo 6 sou pwojè Tounen Lakay, Lanbi Mawon Ayisyen te inisye pou ou. Nou deja gen 5 rezon, sa se sizyèm nan. Si nou pa vle viv an frè Ayisyen, kenenpòt kote w ye a, n ap mouri an idyo. Mete men nou ansanm, mete tèt nou ansanm, an nou kòmanse pou peyi a, an nou kòmanse rezone pou peyi a, pou nou chanje peyi na, pou nou chanje vi sosyal la. Epi pou nou ba chak moun yon chans pou viv pezibleman nan peyi a. Ok? Si nou pa vle viv an frè, n ap mouri an idyo. Ann kòmanse viv an frè pou nou tout pa mouri an idyo. Mèsi bokou nan non zansèt nou yo, nan non Granmèt la, nou salye tout moun, sipòte nou. Pataje videyo sa a, pataje l a zanmi w, fanmi w, epi di n sa nou panse, di nou sa w panse. E si w gen yon lòt sijesyon ke ide nimewo 7 oubyen, raple w, 215 rezon nou bezwen. Alò pataje yo, di nou sa w panse. Nou pa vle mouri an idyo ayisyen. Mèsi bokou, an nou defann enterè goud la.